Yon lòt fwa ankò, nou retounen, nou vini avèk yon nouvèl videyo. Jan nou di w ke nan Radyo Tele a Mopa, nou deklanche la pèmanans, men nou vini avèk dè enfòmasyon, toujou vini avèk dè enfòmasyon sur. E se sa k fè, nan tout videyo ke w wè n ap reyalize yo, nan fen videyo yo, nou mete yon paj ki rele sous. Sa vle di ke si w wè nou gen yon enfòmasyon nou ba ou e ke w bezwen verifye l, ebyen ale nan dènye paj, nan fen videyo a, w ap wè gen yon paj ki rele sous, epi sit wèb ou, adrès sit wèb ou wè yo, ou ka klike sou yo e w ap jwenn enfòmasyon siplemantè. Paske antanke pwofesyonèl, nou tyen aske tout sa n ap fè, nou fè li de bòn sous, nou fè yo de bòn sous. Alò, yon lòt fwa ankò, non pa m se Hugues Renald Lubin. Youn nan rezon ki fè ke mwen atache m avèk kesyon kowonaviris la konsa, se paske non sèlman se yon pandemi k ap ravaje lemond, men nou konnen sitiyasyon Ayisyen ap viv sitou, e non sèlman yo pa gen enfrastrikti sanitè, men gen yon mank de konesans. Mank de konesans lan, li pi frajil ke maladi a, piske akoz mank de konesans sa a, maladi a ap pwopaje. Alò, fòk mwen di nou, pou moun ki konnen mwen byen, anpil moun konnen mwen nan domèn computer, òdinatè, gen anpil lòt ki konnen m tou nan kominikasyon, e m ap di nou ke mwen menm, mwen gen yon bakaloreya nan Health Information Technology. Se sa k fè m pran angajman, mwen fè rechèch pou m pote enfòmasyon pou nou. Nou pral pale egalman de vitamin ke w ka pran e ki ka pèmèt ou, ki ka nan metòd prevansyon ke w ap pran, ke w ap fè, ki ka ede w. Nou pral pale w de vitamin C, ke anpil moun deja ap pran, men nou pral plis fokis sou vitamin D. Alò, avan nou kòmanse videyo sa, ou menm, n ap mande w, si w sou YouTube, sèl sèvis ou ka rann nou, ke w ap tou rann kominote w yo tou, se pataje videyo nou yo, paske videyo yo gen anpil enfòmasyon ladan yo. E pa neglije tou, abòne avèk paj sa a, e paske nou menm pou nou ba w enfòmasyon sa yo, nou fè anpil rechèch e nou itilize anpil materyèl. Men sèl sa nou mande w ou menm, se abòne avè nou. E nou di w mèsi davans pou sa. E pa bliye tou, klike sou ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon chak fwa nou lage yon videyo, e videyo sa yo, y ap itil ou anpil. N ap pran yon ti poz, epi n ap tounen pou n vin kòmanse pale w de sitiyasyon malouk ki pandye sou tèt nou, espesyalman nan peyi Dayiti, e Ayisyen ki aletranje yo tou. Efektivman, nan entwodiksyon an, nou te di w rezon majè ki ke ou oblije respekte tout prensip oubyen tout konsiy ki ka evite w pran kowonaviris la, ebyen, se yon rezon ki nòmal, paske jisteman, se pa yon viris ki jwe a moun, e li tiye moun, li tiye anpil moun. Aktyèlman la a, Ozetazini, nou prèske sou 1000 kadav. Se pa yon jwèt. E nou konn ki ravaj li fè an Itali, nou ravaj li fè atravè lemond, an Frans, san konte Lachin, e pi prè nou lan la, nan Sendomeng, e nou konn kisa l ap fè la. Se pa yon kesyon de, si w rete lakay ou, se pa pou gouvèneman ou rete lakay ou. M bezwen nou mete sa nan tèt nou. Nou bezwen pou nou rete lakay nou. Se vre, rete lakay san manje a, li rèd. Rete lakay san lajan an, li di. Ou ka toujou al nan mache. Ou ka toujou sòti. Men ou sòti pou yon rezon byen detèmine. E lè w ap sòti a, ou pwoteje tèt ou. E se sa k fè nou te montre w kòman pou w mete gan e kòman pou w retire gan an. Se youn nan mwayen, pa egzanp, ou pral nan mache a, epi depi ou pral rive nan mache a, ou mete gan, e ou mete mas, epi ou achte tout sa w gen pou w achte yo, e ou pa pale fas a fas avèk moun, ou pa bay moun lanmen, paske jisteman, kisa ki gen nan lanmen an? Nou te eksplike w sa nan koze gan an, n ap redi w sa ankò. Ann di yon moun k ap touse, li pran men li, bakteri a al chita nan pla men l, epi l kwaze avè w, li ba w lanmen, ebyen li transmèt ou tout bakteri a sa yo. Sa vle di sa, apati de la ou deja konnen ke ou pa ka bay moun lanmen. E bakteri a sa, sa yo ki nan men w nan, lè w rive nan mache a, ou pral manyen fwi yo, ou pral manyen bagay, lòt bagay machann yo. Ebyen chak sa w manyen, ou mete bakteri a sou li. Ou deja ap kontamine yon pakèt lòt moun. E sachè ki nan men w nan oubyen valiz ki nan men w nan, li genyen, ou pral manyen l, ou pral kenbe l, ebyen lè w rive lakay ou, nenpòt moun ki manyen sachè sa a, l ap pran bakteri a. Bannann, yanm, diri, sa w sot achte yo, ou manyen tout sak bagay sa yo, ebyen ou depoze bakteri a sou tout. Pa bliye sou chak sifas, viris la, w ap gade enfòmasyon ki nan do m nan, n ap eksplike w li, nan sou chak sifas, viris la, li gen yon nonb de tan ke l fè. Dan lè, li fè 3 zèdtan. Se sa k fè, lè ou pa pale fas a fas avèk moun, e kote ou wè moun ap pale anpil, ou retire kò w. E ou fon ekate zòn sa. Toujou respekte prensip distans lan. Se meyè prensip, se youn nan pi bon prensip ki pou evite moun voye bakteri a sòti anndan bouch moun nan pou l tonbe sou ou. Se menm jan tou, lè yon moun ap etènye, ou konn wè gen moun la, Ayisyen renmen fè sa anpil, li pa gen mouchwa, li gade anwo, li gade anba, li kenbe men li, epi l siye l sou pantalon l. Men mikwòb la rete nan men l. Lè l ba w lanmen, bakteri a yo rete nan men l, lè l ba w lanmen, ou pran. Ou pral pwopaje l bay tout moun. Sa vle di ke se pa yon jwèt. Youn nan lòt bagay ankò, pou nou pran trè serye, se foul. E malerezman, n ap gade nan lari Pòtoprens, jan moun yo enkredil, jan moun yo tankou se pou Jovenel. Lè y al nan foul la, e pou Jovenel yo pral nan foul la. Lè w gade pil motosiklèt fas a fas, machann, moun ap pale anpil. Ebyen, m ap di nou, se nou k pral peye konsekans lan. E maladi sa a, lè l antre sou ou, avantaj ke maladi a gen sou nou, se ke gen moun, li pran on semèn pou l kòmanse an aktivite, pou moun wè l malad. Gen moun li pran 2 semèn, gen moun li pran jiska 3 semèn. Ou wè moun nan byen anfòm, l ap pale anfas ou, l ap krache nan figi w, w ap manyen sa l manyen, pandansetan li malad. E l ap transmèt ou maladi a. Se la l, si kote moun nan te pran viris la, l te tonbe, oubyen l te malad, tout moun te wè l, yo ta pridan. Non. Li pran tan. E pandan l pran tan, l ap pwopaje l. E medsen yo menm, selon rechèch ki fèt, e n ap ba w tout enfòmasyon sa yo, yo menm di w menm aprè yo fin deklare moun yo trete, moun yo still ret, yo toujou rete yon long tan ke yo ka transmèt maladi a bay moun toujou, menm lè medsen deklare yo trete. E espas sa a yo di li varye ant 21 a 32 jou. Se vle di ke yo mande w pou fè 14 jou izole, men si toutfwa yon moun te gentan gen maladi a e ke li te teste pozitif, ebyen moun sa a, menm lè li fè peryòd 14 jou a, li pa pran kontak a moun, ebyen li gen ant 21 e 32 jou, malgre li menm li swadizan trete, pou l enfekte lòt moun toujou. Alò pou montre w nan ki nivo maladi sa pa yon jwèt. Otorite yo se vre, yo te pran sa a la lejè paske Ayiti se youn nan peyi ke maladi a rive pi ta. Depi desanm, Lachin ap frape. Depi desanm, lemond an boulvès. Sa vle di ke nou te gen kont tan devan nou. Tankou lajan n te pran pou n gagote nan kanaval, lajan nou pran nan fè yon seri de lòt de bagay ki pa enpòtan. Nou t ap gentan achte anpil hand sanitizer, nou t ap gentan alame popilasyon an pou lè maladi a vini pou yo konn ki konpòteman pou yo genyen. Men nou pa t chwazi fè sa. An Ayiti, tout bagay se politik. Sante nou pa ka politik. Lavi nou pa ka politik. Men, pa bliye, se politik ki deside sou lavi nou. Paske, se moun nou vote yo ki pral ba nou modèl enfrastrikti ke nou merite yo. Si moun nou vote yo deside pa fè lopital, ebyen nou p ap gen lopital. D'où, gon maryaj se vre. Men jodi a, sa ki enpòtan, ou menm sitwayen ki nan fon kochon k ap gade videyo sa a, ou menm sitwayen ki andeyò, kèlkeswa kote w ye a, nan grann vil, espesyalman moun Pòtoprens yo, ki panse yo pi eklere pase dènyè moun, yo refize chita lakay yo. Chita lakay pa vle di fò w fèmen tèt ou anndan kay la 24 sou 24. Chita lakay vle di, si w pa bezwen lari a, pa pran l. Chita la, ou ka toujou al vann nan mache a, se de sa w viv. Men pa bliye pwoteje tèt ou. Pandan w ap vann nan, mete mas. Epi evite rete twò kole avèk moun. Fòk ou pwoteje tèt ou. Sa a se pa pou Mateli w ap fè l, se pa pou Jovenel w ap fè l, se pa pou pèsòn w ap fè l, men se pou ou avèk fanmi w, pitit ou, mari w, manman w, papa w. Youn nan bagay ki trè, youn nan rechèch e ke moun ki konnen yo, savan yo nan domèn sante yo di, jèn yo, yo pran maladi a trè fasil. Se vre yo pa mouri rapid, men letan pou yo mouri an, yo gentan bay moun ki aje yo li. Se sa k fè, yo di nou, yo di tout moun ki sou latè, nou menm m ap pwofite di nou sa nou menm Ayisyen, evite rantre sou granmoun yo. Evite rantre, depi moun nan atake swasantèn li, ebyen nou menm evite rantre sou li sanzatann, tankou sot nan lari a epi pote boure sou li, paske yo trè sansib pou yo pran maladi a. Sa pa vle di se moun ki nan swasantèn non. Isit Ozetazini, yo jwenn plizyè ka ti bebe ke yo mete an, ki gen ki maladi a, ke yo mete an karantèn. M ap pale w timoun 2 zan, 3 zan, 4 an, jiska 12 an. Sa vle di ke tout moun riske. Tout moun riske, e a chak fwa ou menm ou afiche yon konpòteman neglijan, ebyen ou riske tout moun ke w swadizan di ke w renmen, spesyalman madanm ou a mennaj ou, piske se moun sa yo ou pral pi pwòch yo. M pa bezwen pale w pou manman, papa, e nou menm nan kilti nou, nou menm Ayisyen, nou renmen bay akolad, nou renmen bo, nou renmen bay lanmen. Se vre, se bon bagay ke yo ye, se sa pwouve ke w edike, ke w, men jodi a pa gen bagay konsa. Evite youn lòt, se sa l ye. Se pa paske w pa renmen madanm nan, se pa paske w pa renmen manman w, men si w renmen manman w, evite l. Si w renmen papa w, pandan ti tan sa a, lemonn an kriz la, evite l. Maladi a, yon grenn moun ka bay 50 mil moun li nan yon jounen. Sitou jan m wè nou ye an Ayiti a la a, e nou refize tande tout entèvyou yo fè avè nou, n ap di Jovenel pa ba nou manje, n ap di nou san yon goud, n ap di, se vre, men nou menm nou se mèt tèt nou. Se nou ki pou kontwole lavi nou. Si nou pa pran bagay yo oserye, nou pa pran maladi sa oserye, ebyen m garanti nou, goudou goudou, siklòn, tranbleman de tè 12 janvye 2010 la, li p ap anyen devan sa k pral rive nou la a, ak konpòteman sa ke nou gen la a. Ak konpòteman sa ke nou gen la a, e m panse ke Ayisyen pa pi sòt ke sa. Ayisyen gen dwa pa, anpil nan nou gen dwa pa al lekòl, se vre, men gen anpil nan nou k pa al lekòl yo, nou fè pitit nou rive lwen, nou bati gwo kay, nou fè yon seri de gwo bagay. Sa vle di nou gen lespri. Nou konn sa ki bon pou nou. Ou menm ki anba raje a, k ap tande vokal sa oubyen k ap gade videyo sa a, ebyen, m ap di ou fòk ou pran anpil prekosyon ak lavi ou. Pa gen manti nan sa. N ap pran yon ti poz, nou pral eksplike w ki lòt prevansyon ou ka fè, men se avèk vitamin yo, ou ka fè pou evite kowona. Nou pa di kowonavi, sa pa fè w gen kowonaviris non, se pa sa nou di. Men, kòm imin sistèm ou depi li fèb, tout viris ki chita ladan l, ebyen li fasil pou krake w. Epi tanpri souple, moun ki fè tansyon yo, ki fè kè yo, ki fè sik yo, ki sante yo pa twò nòmal, ki gen sida, HIV, nou bezwen pou nou pran plis prekosyon. Nou bezwen pou nou pran plis prekosyon paske nou trè vilnerab. Sa pa vle di paske nou granmoun ou pa, kèlkeswa laj ke w genyen, depi w fè sik, ou fè tansyon, ou fè maladi kè, ou fè HIV, ebyen, ou bezwen pou pridan, pou itilize anpil pridans. Pase plis maladi a jwenn sistèm ou fèb, plis maladi a jwenn kote pou l layite kò l, m garanti w li p ap pran tan pou l pote w ale. Pa bliye Ayiti pa gen lopital. Pa bliye sa. Alò, n ap pran poz la, n ap tounen. Pou nou konbat kowonaviris la, nou bezwen pou nou chanje konpòteman nou. Nou bezwen pou nou chanje estil de vi nou, fason nou manje. Nou gen yon pakèt avantaj, sa a li vin yon pakèt avantaj pou nou, sitou nou menm k ap viv ann Ayiti. Moun k ap viv nan Miami yo tou, nou pral esplike w. Ann Ayiti, se vre bagay yo chè, men nou gen chans pou nou genyen fwi natirèl yo, fwi ki gen vitamin C ladan yo. E tou, kòm etan done kowonaviris la, li pè chalè, e menm viris ke yo te jwenn an 2002, se apati de jiyè, mwa de jiyè, li te rive trete, kwake medsen yo te toujou di, se pa vrèman chalè a ki te trete l, men se rechèch ke yo te fè, ebyen, yo dekouvri ke kowonaviris la, nòmalman, li pa twò konfòtab avèk chalè. Se sa k fè, nan dènye videyo nou te fè, nou te di ou toujou bwè ti te jenjanm ou, ti te lay ou, bagay natirèl yo. Ou ka bwè ti te asosi w tou, lè maten sitou, pou lafyèv ke l bay la. Men jodi a, apre rechèch ke nou fè, nou dekouvri ke vitamin D yo, alò vitamin D, ou ka jwenn nan fwi yo, ou ka jwenn yon pakèt kote, ebyen, yo trè bon pou kò a. Vitamin D a, ki sa l fè? Lè w pran, lè w konsome vitamin D anpil, li pwodui kalsyòm nan kò a ki pèmèt kò a kenbe. Vitamin D a, li bouste, li kenbe imin sistèm ou an eta. Li pwoteje w kont yon seri de disease, yon seri de viris, e kont yon seri de enfeksyon. Alò, ou wè enpòtans vitamin C a, vitamin D yo. Ou jwenn vitamin D a ankò, li bon pou flou. Kòm kowonaviris la, li, tout sentom, pifò sentom yon moun genyen lè w gen flou e ke li vin avè yo, asavwa ou touse, ou anrime, ou pa ka respire, ou gen gòj fè mal, ou gen lafyèv, ou menm gen tèt fè mal, ebyen, ou wè enpòtans vitamin D, ou wè vitamin D ka ede w konbat kowonaviris la. Nan kad prevansyon ke w ap fè, pandan w ap evite bay moun lanmen, pandan w ap evite mache pil sou pil, pandan w ap respekte konsiy leta yo, ebyen kenbe kò w sitou avèk vitamin D. Se ki kote w ka jwenn vitamin D sa yo? Vitamin D yo, ou jwenn yo anpil nan fwi de mè yo, espesyalman nan pwason. Men se gen pwason byen espesifik ki pote plis vitamin D. Asavwa gen sa yo rele touna a. Touna a li menm li se yon mas richès an vitamin D. Nou gen sa yo rele salmon nan tou, somon. Ou ka konsome sa yo. Y ap ogmante vitamin D w nan kò w. Vitamin D tou, ou jwenn li nan zoranj. Si nou ka manje zoranj le plis ke posib, ebyen manje zoranj. Bay timoun yo zoranj, bay granmoun yo zoranj. Ou ka pran li tou, w ap jwenn vitamin D nan sereyal. W ap jwenn vitamin D nan yogout. Ou menm ki Ozetazini, ou menm ki nan peyi ki devlope yo, petèt gen kèk zòn, petèt gen de fwi ou ka pa ka jwenn, men w ap jwenn yogout, w ap jwenn vitamin D nan yogout. N ap jwenn anpil vitamin D, an mas vitamin D nan sa yo rele spinach la. Sa vle di ke nou gen yon pakèt kote nou ka jwenn vitamin D a. Ou pa bezwen gen kowonaviris la pou w kòmanse konsome vitamin D ou. jan m di nou an, pran anpil zoranj, anpil spinach, pa ezite bay timoun yo sereyal, yogout. E pandan w ap fè sa a, pa bliye ke vitamin D yo, espesyalman D3 a, li bon pou zo. Moun ki fè anemi falsifòm yo, yo tou ap pwofite trete tèt yo. Paske li kenbe zo yo byen e li evite doulè yo tou nan zo yo. Li bon pou dan. Sa vle di ke vitamin D a, vitamin D yo, alò sous vitamin D yo, yo ka pèmèt ou fon, pandan w ap fè prevansyon pou kowona, ebyen w ap pwoteje yon pakèt lòt bagay nan kò w. E w ap trete tèt ou. Men, gen yon byenfè ke lanati fè pou nou, ke m pral pale nou de li. Se sa k fè yo rele vitamin D yo the sunshine vitamin. Poukisa? Paske solèy la, li pote, se yon sous de vitamin D ke li ye. Selon rechèch ki fèt, yo jwenn ke yon moun ki fè ant 20 minit, ant 20 a 30 minit, de 20 a 30 minit, nan yon tanperati de 56 degre, ebyen, alò si l fè sa chak jou, li gen chans pou l konbat kowonaviris la. Paske, solèy la, alò, chalè a, li anpeche viris la pwopaje enfeksyon l lan. Sa vle di ke l tiye enfeksyon an. Nan yon tanperati de 56 degre, ou bezwen pou fè ant 20 a 30 minit. Ou pa bezwen fè yon pakèt tan, fè jounen nan solèy la koko boule kò w non. Ant 20 a 30 minit pa jou, nan yon tanperati de 56 degre. E si tanperati a li a 65 degre, ou bezwen pou fè ant 5 a 10 minit sèlman. Fè sa chak maten sitou. Ou leve, ou moute sou do kay ou a, ebyen bay kò w yon ben de solèy. Men ou pa bezwen tankou pou fè 2 zè, 3 zè nan solèy la, non. Gon bagay ki di eksè an tou nwi. Yo pa voye w fè 3 zèdtan a 4 èdtan nan solèy, non. Ou pa oblije fè tout jounen anba solèy. Solèy la, se youn nan pi gwo gras ke lanati fè nou, ba nou nan Karayib la. E se sa k fè tou, ou wè l pran tan pou l rive nan Karayib la, e w ap jwenn peyi Karayib yo, se kèlke ka yo genyen. Men m garanti nou, Ayiti, malgre l pran tan pou l te rive Ayiti, Ayiti gen pou l pase kite Karayib la, si se konsa n ap kontinye. Chak lè yo di nou rete lakay nou, nou konprann se pou Jovenel n ap ret lakay nou, e pou gouvèneman an. Wi, gouvèneman an manke responsab. Men, pa le fèt ke gouvèneman an manke responsab, nou konn sa deja, nou menm se pou nou pran responsabilite nou. Mwen swete nou konprann videyo sa. Mwen swete ke w aplike sa m di w yo e w ap jwenn rezilta. Pa ezite, mete anpil vitamin D nan kò w. Sitou le maten, pran ben solèy ou, manje zoranj, e nou gen yon lis e ki kantite miligram de vitamin D ou bezwen pa jou, n ap afiche l apre videyo a. W ap wè l. Oubyen tou, nou ka, n ap afiche l bò kote tèt nou. Pou timoun yo, ant 2 zan a 12 an, ebyen, yo bezwen 1200 miligram. E pou granmoun yo, ant 18 a 60 an, yo, a 50 an, yo bezwen 1000 miligram. E de 50 a X, yo bezwen 1200 miligram pa jou. Vwala. M swete ke nou te itil ou. Nou swete ke w ap mete tout konsèy yo an aplikasyon. Pa ezite pran fwi natirèl yo. Moun k ap konsome jenjanm, pran san nou pou jenjanm nan byen kwit, minimòm 15 minit. Paske jenjanm nan tou li gen lòt konplikasyon pa l li ka ba ou. Pa ezite, pran tout sa ki ka pwoteje nou. Men vrè solisyon pwoteksyon nou, se pa pran lari a, se pa bay moun lanmen, se evite foul, se sa yo k ap sove nou. Se pa pale fas a fas ak moun, se evite ale legliz nan peristil, lekòl, kote ki gen 10, 15 moun reyini. M pa bezwen pale nou, pa okipe gouvènman k ap vin di nou pou n al kanpe nan liy pou n fè kat elektoral. Se pa le moman. Sa se iresponsab de Leta. Mèsi. Se te Hugues Reynald Lubin, votre serviteur. Haiti Mouvement pour la Paix, Inc. is a 501c3 nonprofit corporation. HAMOPA is to inspire people to bring changes to their community through educational seminars, reconciliation, and dialogues. We care a lot about kids' education in our communities. For several decades, Haiti has been chronically unstable, division between each other. This is one of the causes that puts the majority of the population in a situation of extreme poverty. For the year 2018 alone, the organization supports more than 3,000 children who are in difficulty to go to school. It distributes more school materials across several cities in Haiti and helps hundreds of mothers who are in need. The organization is ready to work with all sectors of national life in Haiti, with the aim of finally arriving at a national dialogue, which will lead to lasting peace in the country. HAMOPA has very ambitious projects within the educational framework, and we cannot realize them without your support. Please visit our website and donate. Hey, kòman nou ye? Depi w resevwa videyo sa, sa vle di Hugues Reynald Lubin live sou radyo AMOPA. Ou konn sa AMOPA vle di? Ayiti, Mouvman pou lapè. E se pa sou radyo a sèlman, w ap jwenn misye live sou youn nan paj Facebook Ayiti Mouvman pou lapè yo, ki se Ayiti Mouvman pou lapè. Oubyen w ap jwenn li live tou sou paj li ki se Hugues Lubin. E l tou live sou sit wèb www.mouvmanpoulapè.org. Poukisa w pa ta branche? Piske nou pral pale de lanmou, edikasyon e espesyalman de sitiyasyon trajik ke peyi a ap viv nan moman an. Pwobableman, si se dimanch, ou konn sou ki emisyon w ap tonbe. Se sou Balad Santimantal. Men, a tou moman, li gen dwa live san l pa t atann. E pa bliye, nou gen yon emisyon chak vandredi. Al branche, tande, paske gen anpil pawòl ki pral pale. Kisa k anpeche w branche? Al branche kounye a, pitit.